Bonswa tout moun mwen yo, tout fanmi m, zanmi m yo k ap gade videyo a. Mwen vini, premyèman, m ap di nou eskiz pa rapò avèk videyo konsekans ki genyen lè w vwayaje an e avantaj la ki koupe. M sèlman bay premye konsekans lan sèlman sòti. Men lòt 2 konsekans yo m te anonse a, li pa t gen chans pou yo te pase. Videyo a koupe, m eseye, m tante, m pa jwenn sa k lakoz li koupe. Men m ap kontinye l pou nou kapab konprann mwen. Tande byen. Mwen swete nou abòne, pataje chanèl la, epi like li. Fè sa, nou va ede m nan travay m ap fè a. Nòmalman, nou te pale deja, premye konsekans lan, m te di li deja, m pale de li, ki se lè w vwayaje san destinasyon. M te pale de refijye. E mentenan, ann pran dezyèm konsekans lan, ki se priyorite lè yon moun vwayaje, ki se lang peyi a. Se dezyèm konsekans ki konn rive. Se lè ou vwayaje, ou ale Ozetazini, oubyen an Frans, oubyen Kanada, oubyen Brezil, Chili, oubyen lòt peyi. Pe nenpòt, m pa konnen. Ou konn ale. Sa w te konn tande egzanp anglè ou te fè l nan klas. M pa t janm memorize anyen ladan l. Sa ki priyorite ki konn koze konsekans, se lè w pa konn anyen. Ou rive nan peyi a, lè w rive nan peyi a. Ou pa gen moun ki resevwa w, se yon etranje ki resevwa w. Li menm tou li pa pale menm lang avè w, li diferan de ou. Lè l diferan de ou, gen difikilte pou kominike ansanm avèk moun sa a. E sa konn lakoz etranje a li menm, non sèlman l ka fè kòb sou ou, e menm pwòp ayisyen parèj ou, li ka rive fè kòb sou ou. Poukisa? Menm ayisyen parèj ou, li gendwa pa renmen wè, li gendwa ta renmen wè w rete san w pa konn pale. Li ka toujou fè kòb avè w. Yon bidon dlo ka koute yon dola, epi l di w li koute 5 dola. Poukisa? Paske ou pa konn pale. Ou pa konn pale. Sa a, se dezyèm konsekans ki koze anpil katastwòf. Mezanmi, li enpòtan, avan w al nan peyi a, kèlkeswa peyi ou ta prale, eseye mande enfòmasyon, chache sou YouTube, sou entènèt, tout bagay yo disponib. Chache konnen kòman pou di kòman w rele premyèman, mwen grangou, mwen swaf, mwen bezwen douch, pou m al fè m al fè bezwen m pa konnen pe enpòt. Sa yo yo priyorite pou konnen kòman w rele, kote w sòti, poukisa w pati. Se de ti bagay preliminè ke ou bezwen konnen nan yon lang. Si w pa konn sa yo, menm si w ta jwenn travay, W ap soufri nan travay la. Travay ki pi di yo, se si e sèten se ou menm y ap fè fè yo. Paske ou pa konn pale. Ou pa gen lalwa de defans. Men lè ou konn pale, avantaj la, se lè ou konn pale. Lè sa ou vini, ou gen lalwa de defans. Ou ka defann tèt ou. Menm si ou ta rive, yon moun ta di w sa koute 20 dola, men ou gentan konn pale, lè sa a, ou kapab demache pye w, ou pa bezwen tann moun ki pou ale pou ou, moun leve pye w pèsonèlman, W al chache afè w. Epi lè w rive w jwenn li koute yon dola. Ou wè ki kantite kòb moun nan t ap fè sou ou? Li gentan fè 19 dola. Lè w konn pale, ou wè tout avantaj ou ka genyen. E lòt avantaj ou kapab genyen nan travay, menm si w ta vin jwenn travay, yo ap kapab fè w sa yo vle ankò. E w ap pi fasil pou w rive sòti nan peyi a, pou w rive fè sa ki byen. Tout sa w ta gen pou fè, w ap wè li pi fasil pou ou, pou w kapab rive fè l. Se avantaj ki genyen lè w konn pale. Men lè w pa konn pale, li koze anpil gaf. E lòt bagay ki rive, souvan fwa peyi yo bay opòtinite, mezanmi nou se gwo timoun. Pa egzanp Brezil, m konnen se yon peyi ki bay opòtinite byen ke li difisil. Ou ka toujou jwenn Ayisyen ki di w li difisil, ou pa ka al lekòl, men non, Brezil bay posibilite pou w ale lekòl. On jèn ou ka gen 20 tan, 18 tan, 19 an, 20, pou rive 35 an, ou rive, ou vini Brezil. Premye bagay ki dwe priyorite yo, ki dwe priyorite pou ou, se lang lan. Se lang lan, epi kòman ou kapab aprann yon bagay nan peyi a. Nou konnen reyalite peyi nou, menm lakay nou, lòske yon moun aprann yon bagay nan peyi etranje, ou gen plis valè pase moun ki aprann li lakay, depandamman de inivèsite moun nan sòti. Depandamman, depandamman de moun li gen dèyè li, de bwa l gen dèyè bannann li. Men, konsèy mwen pou nou menm ki aletranje a, oubyen ki gen pou sot Ayiti pou vin aletranje, sa ki enpòtan, nou dwe met nan tèt nou, priyorite nou dwe lang peyi a. Priyorite nou dwe pou m aprann yon bagay nan peyi a, paske lè w aprann yon bagay, ou soufri mwens, paske w travay sou konesans ou, sou kapasite ke Bondye li menm li ba ou. E twazyèm konsekans ki genyen lè w vwayaje, se lè w vwayaje, ou kite yon fanmi dèyè. Sa, li koze anpil katastwòf toujou. Li rann fanmi divize, mari kite madanm, madanm kite mari, fiyanse, tout moun divize, fwaye kraze. E fanmi yo konn ap soufri dèfwa. E ki avantaj ki genyen? M trè rapid pou m kapab fè, pou m kapab ba nou ti bout sa, se pa anpil bwote. Ki avantaj ki genyen? Pafwa, ou fin vwayaje tou, avantaj la, depandaman de kote w tonbe. Si w byen tonbe, fanmi ap bèl. Men konsa tou si w mal tonbe, monchè, anpil soufrans. E konsa tou l ap dire anpil tan anvan w resi tounen lakay. Konbyen tan w ap tounen lakay? Nan konbyen ane? Nan konbyen mwa w ap tounen lakay? Ou pa konnen. Ou pa konnen. Men sa ki enpòtan, se lè w rive nan peyi a, aprann pale. Aprann pale, se youn nan avantaj ki vrèman enpòtan pou ou nan peyi a. Se youn nan gwo avantaj ki genyen. Gen moun ki vwayaje, wi, gen plizyè tip de vwayaj. Gen moun ki vwayaje, ki pase pa deyò peyi a, ki rantre ladann pa lòt peyi. Men gen moun ki fè vwayaj touristik. Vwayaj touristik la, moun nan konn rive vwayaje. Li vwayaje antanke touris, li pi byen vwayaje ke ou menm. Men tou depandamman tou, ki bò nou tonbe, ki objektif nou genyen pou nou vwayaje. Konsèy mwen pou nou, pandan nou vwayaje, an nou chache sa k priyorite nou, aprann lang nan, pou nou konnen kòman pou n defann nou nan lang nan. Si n pa konnen kòman pou n defann nou, lè sa a etranje a li gade nou mal. E lè w pa konn pale tou, moun nan pran w pou yon bèbè, ou menm tou, pou ou sa l ap di yo tou, vin soti pa anyen. Ou vin pa konprann sa l ap di. Menm li menm li ka fè kòb sou ou si l vle. W ap tou, ou ka soufri, pase anpil mizè. Men aprè, bagay la ka vin bon, se lè ou ka defann ou, epi tou depandamman kote ou tonbe. Nou se gwo timoun, nou konprann. M panse se tout sa m te pote pou nou. M pa gen anpil pou m te pataje. M te vle fè pataj sa avèk nou. M panse li enpòtan. Tande sa m di w yo. Pataje videyo avèk zanmi w. Abòne avèk li si w potko fè sa, si w fèk pantan sou li. Mwen se Jacquelin Pierre, zanmi w, ti nèg Miragwàn. Abòne avèk nou, ede nou, ankouraje nou nan sa n ap fè yo. Tchaw!